Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de ki kote w ap tande m nan moman an. M ap fè ti videyo sa ba ou pou m ka montre w kòman ke ou kapab kreye plizyè Trust Wallet sou telefòn ou. Ou kapab kreye, e pa plizyè Trust Wallet, ou kapab kreye plizyè pòtfèy sou telefòn ou. E si ou kapab kreye plizyè pòtfèy, ou kapab kreye plizyè kont tou. Ok, nou pral la pou nou kapab kòmanse kreye pòtfèy sou Trust Wallet la. Sa se pòtfèy ke m genyen an, wè. E nou pral nan sa la, nou pral nan paramèt, n ap rive, n ap klike sou pòtfèy. Lè nou rive sou pòtfèy, wè m deja gen 2. M ap klike sou ti kwa a. Konprann? L ap di m èske m ap kreye yon nouvèl pòtfèy? M di wi. M kreye nouvèl pòtfèy la, m klike sou sa, mwen kontinye. Epi li di m, wè, Trust Wallet, m te pran poz paske pati ke m ta pral mete 12 mo yo, m kwè nou tout la ka mete 12 mo yo, li p ap bay yo, li p ap ba yo pase. Ok? Li p ap ba yo pase. Sa se twazyèm pòtfèy ke mwen mete sou Trust Wallet la. Ok? Si m al, si m retounen nan pòtfèy, m sou twazyèm nan. Wè twazyèm nan ki seleksyone, donk m sou twazyèm pòtfèy la. Sa se dezyèm nan. Wè, m klike dezyèm nan. Men ni, dezyèm nan gen 0.40 dola US sou li. Ok? Donk, si ke m al, si ke m bezwen konekte sou kont ki sou dezyèm nan, m pral nan dApps. Epi m ap klike sou link pou m konekte a. Sa ka rive, link w ap konekte a, li ba ou, wè, li ban m sa ki genyen nan premye a. Konnen fò w konnen kijan pou switch li, epi pou ka konekte kont pa l la dirèkteman. Sa se premye a, sa se premye kont mwen an. Donk, kijan pou m switch li, m ap sòti ladan avèk ti flèch sa ki sou kote a la. Ti flèch sa sou kote a la, m ap klike sou ti flèch la, epi m sòti. Lè m sòti, l ap di m èske m ap login otomatik. M ap login otomatik, l ap tou pran kont ki pou li a. Ok? L ap tou pran kont ki pou li. Li di konsa pa janm pataje 12 mo Trust Wallet ou a. Wè? Li pran kont ki pou li a. Tu vois, 35 92 00. Sa se lòt kont m kreye. Wè li nan nivo 1. Se yon kont ke mwen fèk kreye sou Trust Wallet la. Sa se dezyèm pòtfèy mwen an, kont sa sou li. Twazyèm sa m kreye a poko genyen. Kounye a la, mwen ap fè back sou li, m ap fè back, m fè back pou m kapab tonbe sou Trust Wallet la. Konprann? Kounye a la, m pral konekte sou premye a. Nou wè? M konekte sou premye a. Sa e premye a, se sou li mwen gen yon kont tou. Donk, m pral nan dApps pou m kapab konekte. M rive nan dApps, m konekte, li ban mwen kont ki te nan dezyèm pòtfèy la. Sa k fè l ban mwen l, se paske kont ki te nan dezyèm pòtfèy la te deja konekte nan dezyèm pòtfèy la. Lè m ouvri premye pòtfèy la, li tou pran l otomatik. Men pou mwen menm, pou m jwenn kont ke m bezwen an ki asosye avèk pòtfèy sa a, m ap dekonekte sa nan ti flèch sa ki anba nèt sou kote a. M dekonekte. Li di m èske m ap konekte otomatik? M di wi. Lè sa a, l ap ban m kont ki asosye avèk pòtfèy sa a. Wè, li ban m kont ki asosye avè l la. Se konsa nou switch li, mesye. Se konsa nou fè training nan. Donk, m espere ke n ap konprann e n ap aplike l trè byen pou nou kapab gen plizyè kont sou telefòn nou. Se te zanmi nou, frè nou, Robert Adrien.